Coucou YouTube, kòman nou ye? Byenvini jodi an pou nou. Videyo, byenvini sou channel nou an, ok? Sa fè lontan, m konnen. Oh, m pran desizyon pou m poste pou nou pi souvan. M espere ke m ap toujou kenbe ritm nan, ok? So, mwen vrèman kontan m retwouve nou jodi an pou yon nouvo videyo. So, jodi an la nou pral fè mache ansanm avèk mwen, pral nan makèt, ok? Pral nan Walmart. So, mwen vrèman kontan pou mennen nou ansanm avèk mwen. Mwen espere ke nou ap enjoy ti videyo a. Pa bliye si w ap enjoy li, kite yon like, kòmante, di m kisa w panse, epi abòne si w poko abòne, ok? Aktive ti klòch yo. Epi pou yo tou kapab voye notifikasyon ba ou chak fwa mwen menm mwen poste yon nouvo videyo, ok? So guys, m panse Uber la gentan prèske rive, so ann ale. Ok, ann ale. Oh my God, guys. Kounye a m resi fini. M antre nan makèt la, m fè prèske 1 èdtan. Kounye a m resi fini, so m pral lakay, and then, yeah, lè m rive lakay, m panse m ap fè yon ti haul pou montre nou sa ke mwen m achte. Ok. Ok guys, so, se m montre nou pati bagay ki pou ale nan frijidè pi rapid yo. Tankou mwen gen lafwi ke mwen achte, achte smoothie ansanm avèk frèz, ansanm avèk rezen. E sa se pati vyann, ok. M achte salmon. Salmon ke mwen renmen. Achte kalne. Kalne ankò, kalne picadita, m achte. Epi, sa ke mwen gen ankò, mwen gen fruits de mer. Ke mwen achte fruits de mer, mwen achte seafood mix, so, ke mwen pral fè, mwen fè sa talè la konsa. Epi, mwen gen shrimp, mwen gen shrimp, gen ze, ok? Sa se pati vyann ansanm avèk fwi. M pral montre nou rès bagay yo. Apre sa, mwen pran pou pati legim, mwen pran chou de Bruxelles, ok? Chou de Bruxelles, mwen pran pate, mwen achte yon salad, mwen gen bwokoli, pèsi, mwen achte yon ti mayi, achte yon pwavwon vè, epi mwen gen patat, mwen gen patat. Epi mwen achte yon sa se pòmdetè. Osi, pòmdetè jòn, ok. Sa se pou fwi avèk legim. Sa se pou legim, m te gentan montre fwi. Ok guys, sa se pati, kòman m ta ka di sa? Sa se pati diri, pati alimantè. Tout nòt yo se te pati alimantè. Donk sa se rès bagay ke mwen achte, ok? Paske se premye mache, premye acha, premye makèt m fè, ok, nan USA. Ok guys, so sa ke mwen achte, mwen gen la, gen pwav, e pa pwav non? Clavo, jiwòf. Achte jiwòf, achte poud epis la, se adobo, gen kanèl. M ap fini, m ap pran tout epis yo. Sa se pwav, sa se piman. Mwen achte lay an poud. La mwen genyen, la mwen genyen te. M pral eseye paske m poko bwè yo, jan m di nou an. M achte te sa, ki make green tea. Li gen vitamin C, m achte sa tou. Li make òganik epi m wè l make li bon pou iminite, moun ki gen iminite ki fèb. Epi m achte jenjanm sitwon sa, ok. Men blanch, so pa enkyete nou de menm men blanch. Talè m pral pase sou krèm. Ok, kounye a n ap kontinye avèk pati ji. M achte kafe sa, cappuccino sa, Starbucks. M achte yon bagay la, yon yogurt. Ok, vani. M achte ji sa, m wè se yon green smoothie. M achte li paske m wè l fèt ansanm avèk plizyè fwi la. Ok, m wè li gen anana, li gen anana, li gen pòm, li gen mango, li gen kiwi, li gen bannann, fig. So, m pran li. M swete l gou. Ok. M achte li. Epi m achte yon ti pak yogurt pou Morgan. Ok. Epi mwen achte lwil avoka. Lwil avoka sa m pral itilize plis pou cheve Morgan ansanm avèk, m kapab itilize l nan manje tou, men plis pou sa m achte l pou cheve. M achte yon vinèg blan pou netwaye, pou clean, epi pou m kapab bagay la tou, kapab netwaye salad, ou ka clean kay ou avè l. M achte yon ji anana, epi m achte ji mèk sa yo, m te wè. M achte ji mèk savè gwayav. M achte 2, 4, m achte 6 ladan. Ok, so n ap kontinye. Mwen achte ti ji sa. M ap met sa yo de kote. Achte ti ji sa. Mwen fèt ansanm avèk anana, koko. Anana, koko se yon bon konbo. Mwen m achte ladan. M achte ti se bannann. Epi m achte yon lòt kokoye. M achte yon ti bè. M achte spaghetti, 2 spaghetti. Ok. E m achte yon yon ri, ok? Yon galèt de ri. M achte yon galèt de ri pou m kapab manje, paske m gen manba, m gen myèl. M kapab manje nan plas pen, pou m ranplase pen. M achte yon pake popcorn. M achte pake popcorn. Epi, m achte ti bagay sa yo konjele, ti vejetab sa yo. E pou m kapab fè, m panse m gen yon videyo m ap fè ansanm avèk yo tou. Yon mukbang, m poko konn si se va pou YouTube oubyen si se pou TikTok. M pral fè yon mukbang, paske m ap pral fè yon jan pou m tounen aktif nan fè videyo. Achte yon pat tomat, yon salsa, achte noodles, achte 4 noodles. Epi m achte 8 Gatorade, ke tout moun lakay mwen renmen bagay sa. Epi m achte diri ki se diri jasmine, m achte yo chak gen 2 kilo. Wi, yo chak gen 2 kilo konbyen, m achte 3. M panse 3 egal a 6, 3 konbyen, li prèske egal 7 kilo. Donk m panse ke se sifizan pou nou pandan mwa. On bri m tande pa dèyè, m t ap gade. Oh, ok, donk, alafen, se tout sa ke mwen genyen. Epi mwen achte dlo. Paske moun bò isit pa bwè dlo tiyo, se dlo achte yo fè. Donk, m pa konnen, genlè dlo isi yo pa trete. Menm jan avèk Chili, kòmsi Chili kote m te ye an, nan vil kote m te ye an, nèg ou te ka ouvè wobinè yo bwè dlo. Bò isi a non. So, ok guys, so, m pral ranje bagay yo, epi, ok guys, so, m pral ranje tout bagay yo nan plas yo, epi, m ap, ah. Ok guys, so, mwen espere ke nou te enjoy ti tèt videyo a. So, m pral ranje, m pral enjoy. M pral ranje tout bagay yo nan plas, ok, m pral guarda yo, epi, yeah, m panse se la tou m ap tou mete fen. Ok guys, so m panse se la m ap tou mete fen ansanm avèk videyo a. Menm si l byen kout, mwen espere ke nou te enjoy li, nou te apresye ti videyo a. Pa bliye si w te renmen l, mete yon like, ok? Abòne ak channel lan si w poko fè sa, kite yon kòmantè, di m kisa w panse. Epi rete branche pou yon lòt videyo pi bèl, ok? So, mwen menm m pral ranje bagay yo la, epi, yeah, n ap rewè pou yon pi bèl videyo..